Zanmi m, swiv avè m kisa k pral pase nan videyo sa. Ou mèt swiv ansanm avè m. Gade yon eksperyans m pral fè w viv nan videyo sa. Swiv avè m tande. Nou gen avèk nou 2 ze. Nou pral bay Kesline chwazi youn ladan yo. Youn ladan yo bouyi, youn ladan yo kri. Ann swiv ansanm. Si ou t ap chwazi youn nan ze sa yo, kiyès ladan yo ou t ap vle? Ze bouyi a. Chwazi youn ladan yo. Youn ladan yo bouyi, youn nan yo kri. Kesline chwazi youn ladan yo, men an reyalite, se bouyi an li vle. Ann swiv avèk mwen kisa k ap pase. Kot sa w te chwazi a? Men, bouyi a. Kenbe sa pou mwen. Men sa l te chwazi an wi. Kesline te vle bouyi a, men li tonbe sou kri a. Ebyen, ban m moutre w kisa k pase. Men bouyi a. Kesline te vle ze bouyi a, men l tonbe sou kri a. Se menm jan tou nan lavi, anpil fwa, sa ke w konn vle a, se pa sou li w tonbe. Sa ke w konn dezire a, se pa li ke w jwenn. Menm jan ke lè w ap chwazi yon menaj, yon madanm, yon mari, yon travay, yon djòb de rèv, kèlkeswa sa ke w ta vle nan lavi a. Yon zanmi tou. Vwala. Sa vle di ou konn tonbe sou movèz pèsòn nan. Ebyen, kisa w ap di nan sa, Christine, lefètke ou te vle ze bouyi an, men se sou kri a ou tonbe? Zanmi m, mwen te chwazi ze bouyi a. Ze bouyi a li menm li tou kuit, m t ap manje l kounye a menm. Men, ou konn sa k pase? Mwen tonbe sou sa ki kri a. Men ban m di w zanmi m, malgre ou tonbe sou sa ki pa nan chwa w la, se pa t sa ke w te vle a, men l ap itil kanmenm. Li ka pran tan, men w ap jwenn yon bagay pou fè ansanm avèk li. Ou wè ze kri sa, m pral fri l. Se vre, m p ap manje l kounye a, men m ap manje l kanmenm. Kisa m vle di w pa la zanmi m? Nan move chwa ke w fè a, nan move moun ou tonbe anba l la, pa kouri, pa bay vag konsa, pa abandone, men travay li ok, li ka pran tan se vre, men w ap reyisi ansanm avè l, chak eksperyans li gen yon benefis e l gen yon rezilta dèyè, Bondye beni w. Pataje istwa sa avèk yon lòt moun pou di l ke kèlkeswa chwa ke l te kapab fè ki rete negatif, li genyen yon opòtinite dèyè l. Bondye beni w, abòne ak paj la, abòne e pataje istwa sa avèk yon lòt moun.